Wendy te rele m, m t ap, gade, m t ap tou, m t ap bloke live la sou Instagram. Tèlman m t ap rele anmwey, m t ap tou fòl. M t ap tou al jwenn li. Bebe a di m t ap tou al jwenn li. Wouyy! Si Wendy te rele m timoun e mwen pou k di nou sa m ta pral regle. M t ap rele anmwey, anmwey, anmwey. M t ap tou fòl. M t ap fòl wi. Si Wendy te rele m, tonnè boule m. M gen 432 moun la. Yon chinwaz pa yon jwèt, hein? Men ni, 400. Men menm ke mennaj mwen di m t ap tou al jwenn Wendy, m pa gen pwoblèm, m ta pral jwenn li. Hein? Bebe, m ta pral jwenn Wendy. Ou poko gen 2 minit non. Sa se yon foumi k mòde m la. Foumi chinwa yo. Men ni, m voye demand bay chinwa, m voye demand, m voye demand. Wè si chinwa a te rele m timoun, ou fè sa mwen, m cho. M t ap tou fòl. Wè m lakay lan lè yo di m oh m pa atis, e m grabyalize e atis mwen, paske m ap fou pou Wendy. Yes, m ap fou pou li. Yes, m ap fou pou li. Yè l atis Wendy. M tande oh yè m follow Wendy, m tande oh yè m fanatik. Ki bò? Ki bò? Konsa oh. Oh, m pa atis, si m ka grapyalize tèt mwen, m ap desann tèt mwen, paske m ap fou pou chinwa. Yes! Oh, pa parèt boksè a, monchè. Oh, non, oh, oh, w ap sal imaj chinwaz la. Yes, m t ap fou. M t ap fou pou Wendy. Epi m vin pale nou de gloss mwen an ki pral soti an, de lipstick mwen an ki pral soti an. So, men fòk m te pale de chinwa. Ok? Gèlè w fache pou sa. Ok. Gèlè w fache pou sa. Li live, Wendy live, ou di bon mwen live lan koupe. Men l ap live ankò. Mezanmi nou mobilize pou n al anba live Wendy an pou nou di l rele paske m ap fou. M ap fou. M ap fòl. Depi Wendy rele m ap tou, m ap tou, gade m ap kraze live sa sou Instagram. Wè bay sa wè m pa t konn fè l. Men mennaj mwen di m ap tou al jwenn Wendy, pa fè m al jwenn li vre non mezanmi. Bebe w ap mete m deyò aswè a? Ale zantray. Ok, ok, gèlè w fache pou sa. Yes, m t ap tou fou. Si Wendy, ah! Ah! Pa gen Wendy ta vin non po, mwen menm, lontan. E paske m pa t konn soti. Paske m pa t konn soti ki fè m pa t konn al nan pwogram. Pa t konn kite m soti, men kounye a cheri, wè si Wendy ta vin di l ap vin fon. L ap vin pèfòme Ayiti cheri. L ap vin jwe nan pwogram. Sou stage lan m ap monte m al bo l. Lis, lis, Liza, m pa konnen Lisa, kòman, Dat B. Se ki, se ki. M ap tou fou. Sa. Pa bliye follow Angel 609 40. Wendy p ap rele m paske ki twòp moun k ap rele l li p ap rele m. So, Li pap rele m men si l ta rele m m tap tou fòl ok so guys kounya ann pale bagay serye fè vit fè vit m bezwen pale bagay serye pou m ale paske m ap swe. Pale bebe talè. Babe eh Dave ban mwen. Wè si Wendy ta rele m cheri genlè aswè a oubyen mennaj mwen tap tou kite m paske mwen menm cheri m tap fou. M tap pran lari ok ok ann pale de winning lips winning lips lan m poko fè m poko fè anons ofisyèl lan se jis yon ti bagay mwen te soti pou nou guys lansman winning lips tout fanatik mwen yo nèt an jeneral ap vini yo pap peye yon goud map fè yon pwogram pou lansman winning lips tout fanatik mwen yo ap vini yo pap peye yon goud. Men sèlman yon fanatik ki vle li ka sipòte m lap jis achte yon lipstick. So li tout bagay yo ap prè m panse 10 mars tout bagay yo ap gentan prè se aprè 10 mars map planifye kilè map fè pwogram pou winning lips lan. Sa w plonje bouch ou la konsa. So guys nou pare nou tout fanatik mwen yo nou chèche bèl ti rad nou met la. Paske map voye envitasyon bay chak grenn aktè aktris vin sipòtem sa ka rive yo pa vini men tout fanatik mwen yo se sou Instagram YouTube tout sou tout rezo nèt nap jwenn kote ke nap ka vini nan lansman ofisyèl Winning Lips lan nou pa peye yon goud se gratis ok se sèlman sa m tap di nou. Winning Lips lan son mak but m vini se pa sèlman lipstick lan nap jwenn. Nap jwenn yon pakèt lòt bagay kap pote non m paske m fanatik disponib nan mwa mas sa vle di on moun ou kapab achte sou sit lan ou kapab order wap jwenn li nenpòt peyi ou ye nenpòt bon m poko konnen pou konbyen pou konbyen kote nap mete l depi nou men. Pou moun ki lòt bò yo, li pap difisil, w ap jis order lipstick lan, epi w ap jwenn li. Pou moun Ayiti, li pou ni e sit lan, ni entènasyonal, ni lokal. Kapab achte sou sit lan pou ou kapab achte, ou peye pa moncash, epi n ap gen yon machin oubyen yon moto, m poko konn kijan yo pral fè sa, k ap livre w li lakay ou. Epi, tout biznis, mwen anbasadris, si yo vle sipòte m, m ap mande tout biznis pou yo mete lipstick lan nan biznis yo pou mwen, yon moun ka vini, yon moun ka vin sipòte Christoo, li kapab tou achte l nan biznis lan. So, se konsa. Ann tounen sou chinwa. Chinwa gang! So guys, m pral ale, se sèlman m te vin di nou. Si nou kapab al di chinwa a rele mwen kòm nou di li live pou m montre nou kijan m fòl. Menm jan gen moun ki renmen Win Christoo, ki renmen aktris lan, lè yo ta renmen wè Christoo, yo ta renmen pale ak Christoo, bagay, men e konsa m ye. M tande yo di m fenk fanatik e avan yè la m fanatik, yo di m se yè la sa m pral wè cheri. Yes. Ok, ok. Èske nou pa wè m sanble yon chinwaz? Yon king ret yon king. Je chire, epi men longè cheve mwen, ou konprann? Cheve sa e pa prete m prete l, sa se pou mwen li ye. Nan tounaj m sot la, wi. Mezanmi, m ale, kòm yo di mwen di, mwen di live, m ale m ap tounen back aprè yon ti tan. M ap vin re live ankò pou m pale de lipstick. Wè si Wendy te rele m, m t ap, gade m t ap tou, m t ap bloke live la sou Instagram. Tèlman m t ap rele anmwey, m t ap tou fòl. M t ap tou al jwenn li. Bebe a di m t ap tou al jwenn li. Wouyy! Si Wendy te rele m timoun e mwen pou k di nou sa m ta pral regle. M ta pral anmwey, anmwey, anmwey. M t ap tou fòl. M t ap fòl wi. Si Wendy te rele m, tonnè boule m. M gen 432 moun la. Yon chinwaz pa yon jwèt, hein? Men ni, 400. Men menm ke mennaj mwen di m t ap tou al jwenn Wendy, m pa gen pwoblèm, m ta pral jwenn li. Hein? Bebe m ta pral jwenn Wendy. Ou poko gen 2 minit non. Sa se yon foumi k mòde m la. Foumi chinwa yo. Men ni. M voye demand bay chinwa, m voye demand, m voye demand. Wè si chinwa a te rele m timoun, ou fè sa mwen, m cho. M t ap tou fòl. Wè m lakay lan lè yo di m oh m pa atis, e m grapyalize e atis mwen, paske m ap fou pou Wendy. Yes m ap fou pou li. Yes m ap fou pou li. Yè l atis Wendy. M tande yo yè m follow Wendy, m tande yo yè m fanatik. Ki bò? Ki bò? Konsa oh. Oh, m pa atis, si m ka grapyalize tèt mwen, m ap desann tèt mwen, paske m ap fou pou chinwa. Yes! Oh, pa parèt boksè a, monchè. Oh, non, oh, oh, w ap sal imaj chinwaz la. Yes, m ta fou! M ta fou pou Wendy. Epi m vin pale nou de gloss mwen an ki pral soti an, de lipstick mwen an ki pral soti an, so, men fòk m te pale de chinwa. Ok? Gèlè w fache pou sa. Ok. Gèlè w fache pou sa. Li live, Wendy live, ou di bon mwen live lan koupe. Men l ap live ankò. Mezanmi nou mobilize pou n al anba live Wendy an pou nou di l rele paske m ap fou. M ap fou. M ap fòl. Depi Wendy rele m ap tou, m ap tou, gade m ap kraze live sa sou Instagram. Wè bay sa wè m pa t konn fè l. Mennaj mwen di m ap tou al jwenn Wendy, pa fè m al jwenn li vre non mezanmi. Bebe w ap mete m deyò aswè a? Ok, ok, gèlè w fache pou sa. Yes, m t ap tou fou. Si Wendy, ah! Ah! Pa pito Wendy ta vin non po, mwen menm, lontan. E paske m pa t konn soti. Paske m pa t konn soti ki fè m pa t konn al nan pwogram. Pa t konn kite m soti, men kounya cheri, wè si Wendy ta vin di l ap vin fon. L ap vin pèfòme Ayiti cheri. L ap vin jwe nan pwogram. Sou stage lan m ap monte m al bo l. Liza, m pa konnen Lisa, kòman, Dat B. Se ki, se ki? M ap tou fou. Sa. Pa bliye follow Angel 609 40. Wendy p ap rele m paske ki twòp moun k ap rele l, li p ap rele m. So, li p ap rele m, men si l ta rele m, m t ap tou fòl. Ok? So guys, kounya ann pale bagay serye. Fè vit, fè vit, m bezwen pale bagay serye pou m ale paske m ap swe. Tande bebe, tande. Babe, hey, Dave. Ban mwen. Wè si Wendy ta rele m cheri, genlè aswè a oubyen mennaj mwen t ap tou kite m. Paske mwen menm cheri, m t ap fou. m t ap pran lari. Ok? Ok. Ann pale de Winning Lips. Winning Lips lan, m poko fè, m poko fè anons ofisyèl lan. Se jis yon ti bagay mwen te soti pou nou, guys. Lansman Winning Lips, tout fanatik mwen yo nèt an jeneral ap vini yo pa peye yon goud. M ap fè yon pwogram pou lansman Winning Lips, tout fanatik mwen yo ap vini yo pa peye yon goud. Men sèlman yon fanatik ki vle li ka sipòte m l ap jis achte yon lipstick. So, tout bagay yo ap prè, m panse 10 mas, tout bagay yo ap gentan prè. Se aprè 10 mas, m ap planifye kilè m ap fè pwogram pou Winning Lips lan. Sa w plonje bouch ou la konsa. So guys, nou pare nou, tout fanatik mwen yo, nou chèche bèl ti rad nou met la. Paske m ap voye envitasyon bay chak grenn aktè, aktris vin sipòte m, sa ka rive yo pa vini. Men tout fanatik mwen yo, se sou Instagram, YouTube, sou tout rezo nèt, n ap jwenn kote ke n ap ka vini nan lansman ofisyèl Winning Lips lan, nou pa peye yon goud. Se gratis. Ok, se sèlman sa m t ap di nou. Winning Lips lan se yon mak, but m vini, se pa sèlman lipstick lan n ap jwenn. N ap jwenn yon pakèt lòt bagay k ap pote non m, paske m fanatik disponib nan mwa mas. Sa vle di yon moun ou kapab achte sou sit lan. Ou kapab order, w ap jwenn li nenpòt peyi ou ye, nenpòt, bon, m poko konnen pou konbyen kote n ap mete l. Depi nou, men pou moun ki lòt bò yo, li p ap difisil, w ap jis order lipstick lan, epi w ap jwenn li. Pou moun Ayiti, li pou ni e sit lan, ni entènasyonal, ni lokal, kapab achte sou sit lan pou w ap, ou kapab achte, ou peye pa moncash, epi n ap gen yon machin oubyen yon moto, m poko konn kijan yo pral fè sa, k ap livre w li lakay ou. Epi, tout biznis, mwen anbasadris, si yo vle sipòte m, m ap mande tout biznis pou yo mete lipstick lan nan biznis yo pou mwen, yon moun ka vini, yon moun ka vin sipòte Christoo, li kapab tou achte l nan biznis lan. So, se konsa. Ann tounen sou chinwa. Chinwa gang! So guys, m pral ale, se sèlman m te vin di nou. Si nou kapab al di chinwa a rele mwen, kòm nou di li live pou m montre nou kijan m fòl. Menm jan gen moun ki renmen Win Christoo, ki renmen aktris lan, lè yo ta renmen wè Christoo, yo ta renmen pale ak Christoo, bagay, men men konsa m ye. M tande yo di m fenk fanatik, e avan yè la m fanatik, yo di m se yè la, sa m pral wè cheri. Yes. Ok, ok. Èske nou pa m sanble yon chinwaz? Yon king ret yon king. Je chire, epi men longè cheve mwen, ou konprann? Cheve sa e pa prete m prete l, sa se pou mwen li ye. Nan tounaj m sot la, wi. Kòman ti dam nan rele ankò? Mezanmi, m ale, kòm yo di mwen di, kòm yo di mwen di live, m ale m ap tounen back aprè yon ti tan. M ap vin re live ankò pou m pale de lipstick lan e m ap vin retounen pou chinwa.